Mwen menm, m rele Jean Henry. M se direktè konpayi antrepriz Le Macro Social. Le Macro Social, kisa Le Macro Social fè li menm nan vil Kap Ayisyen? Le Macro Social se yon gwoupman jèn ki fonde depi mas 2011 nan vil Okap, nan Bandinò. E nou desèvi popilasyon an nan plizyè branch. Pami branch yo ke m ka site an, se depi yon jèn ap chèche travay nan nenpòt domèn nan, ke l etidye, ke l pa etidye, li mèt vini nan Le Macro Social, nan biwo Le Macro Social ki Bandinò, bò kazèk Bandinò a, l ap vini avèk yon pyès oubyen yon CV, epi nou menm n ap chèche travay la, n ap fè l jwenn travay la. Ok, men jodi an, nou wè prezans ou, ou menm ki se yon responsab nan Le Macro, nou wè prezans ou kote w ap aranje chèz sou plas Notre Dame nan la, nan vil Kap Ayisyen. Ban nou esplikasyon kisa ki pral fèt la. Alò, moun Okap konnen se yon randevou, yon randevou kote chak ane nou distribiye 1000 pla manje a yon pri redwi. Ane pase se te 50 goud nou te bay manje an plis ji. Men ane sila, vi ke bagay yo yon ti jan ogmante, nou vin fè l 100 goud, 150 goud. 100 goud manje an, diri, sòs pwa, legim oubyen poul, diri kole, spageti, men si w vle ji avèk li, li vin 150 goud. Men èske nou konnen, ebyen ansanm avèk machandiz yo pi chè, èske aktivite sa li menm li jwenn sipò bò kote otorite yo oudimwens èske li ta jwenn sipò nan entènasyonal la? Ban nou ti esplikasyon, ki kote sipò yo soti, si ta gen sipò toutfwa? Bon, sipò varye, paske premye sipò ke nou genyen se Le Macro, Le Macro Social, ke nou genyen komite an ki dirije pa Tonton Bicha, ki dirije pa Madam Trott, Marie-Lou Trott, Yvon Service Immobilier oubyen Yvon Senmaten. E apre sa, nou gen patenè yo. Patenè yo ki toujou la ansanm avèk nou, ki se Ozias. E Madam Ozias Katiana, nou gen ansanm avèk nou Sirima Production, nou gen ansanm avèk nou DHCT, nou gen Donald Basile, Kay Tchotcho ansanm avèk nou. Epi nou gen sipò Fondasyon Sony Amboise avèk Fondasyon Tom Pouce, mèsi, Fondasyon Tom Pouce. Epi nou gen gwo, pi gwo bout tonton sipò a ki pèmèt nou la chak ane, depi nan egzamen nevyèm jiska egzamen filo, se Mairie du Cap Haïtien, ansanm avèk sipò Delegasyon du Nord. Manje sa a, timoun yo ap gen aksè pou yo jwenn li a 150 goud, men èske se pandan tout jou egzamen yo y ap kapab pase la pou yo kapab. Tout jou egzamen yo, tout jou egzamen yo. Nou te fè l sa, nou te kòmanse nan, pou ane sa nan nevyèm, nou fè 3 jou yo byen pase, elèv yo satisfè de sa. Mentenan nou prale jodi an pou filo. Filo an se 4 jou li ye. Elèv yo depi yo parèt sou plas la, y ap deja wè tant yo alinye, chèz epi manje yo vini tou nan asyèt reyitilizab. Pa pral gen tab enstale la pou elèv yo chita nòmalman, tankou se moun serye, paske moun Okap toujou fè bon bagay, nou pa ka lage elèv yo ni nan anbwate, ni nan bagay ki pral fè fatra sou plas la, paske nou gen dèyè do nou la yon gwo patrimwàn ki se katedral Okap la. Sa vle di nou gen yon fason moun Okap jere sa. E anplis de sa, m vle remèsye tout moun nan Nò, tout moun Okap byen patikilye, ki toujou vini an foul. Lè nou di 1000 moun nan, 1000 pla manje an, nou menm ekip Le Macro Social la, nou pa t ap ka jere sa vrèman. Nou pa t ap ka jere l. E nan menm sans lan, nou vle remèsye Reginald Joseph. Mesye Reginald Joseph, se li menm ki toujou fè nou jwenn 2 tant, ansanm avèk 3 douzèn chèz ki pèmèt ke nou ale pi rapid ansanm avèk 6 douzèn chèz pou nou ale pi rapid ansanm avèk distribisyon manje yo. Ok, se poko janm jwenn kritik depi lè nou kòmanse. Bon, nou jwenn anpil kritik, men kritik se kritik pozitif li ye. Paske manje yo toujou twò piti. Se kritik sa nou toujou jwenn, moun yo ap di bon pou mèt si n ap bay elèv yo manje, poukisa n pa kontinye fè l toujou, paske avèk 100 goud ou jwenn yon plat manje pou manje, se kèlke choz nan vil Okap. Men, sensèman, nou, Le Macro Social, nou pa kapab, nou pa ka fè sa pou kont nou. E patenè ki toujou ede nou yo tou, yo pa ka pote sipò sa pou nou chak jou, paske li koute nou anpil. 1, nou pa bay manje ki avarye, nou pa bay vyann ki avarye, nou pa bay manje y ap jete nan depo ki kanni, non, non. Nou bay manje ki sou plas e dèfwa se diri peyi, nou konnen kòman kou lavi an ye, diri peyi an pi chè ke diri Miami an. Ok, Ok, men pwogram sa, èske nou pa ta ka mete l pandan tout ane a nan lekòl yo? Èske nou pa jije li enpòtan? Wi, nou te kòmanse avèk li nan lise Philippe Guerrier, lise Boukman, lise Breda. Men, lè nou pote manje yo, se tankou se jwe n ap jwe nan bab elèv yo, gen twòp goumen, bagay sa yo. Nou vin oblije stope sou li, nou pran pwen sa kòm pwen de repè pou n kapab fè manje an la pito. Olye de stope, èske nou pa twouve li esansyèl tou? Si nou wè gen brouhaha, jan yo toujou di l lan, gen anpil moun, gen anpil elèv vrèman, men èske nou pa ta kapab travay de konsè ansanm avèk Edipòl? Edipòl? Yeah. Bon, pòt la gran louvri. Bon, pou tout lòt moun ki santi yo konsanti a antre nan pwogram lan, paske si Tonton Bicha se nèg Okap, li mete men ansanm avèk nou, anpil lòt atis ki nèg Okap tou, k ap feraye nan lòt zòn, yo ka vin mete men ansanm avèk nou. Nan branch sa, nou vle remèsye tou Figaro, Chay Figaro, ki se yon nèg ki gen yon pwodiksyon kafe, kafe lokal ke l ap distribiye. E trè byento la, ou pral wè machin nan vini la ansanm avèk kafe, kote l pral distribiye kafe gratis ansanm avèk pen pou moun ki vle. Ok, nou di w mèsi. Si w gen yon dènye mesaj ke w ap voye, ki mesaj li ye? Bon, dènye mesaj mwen ta voye, jèn yo, piga nou bliye, e piga nou di peyi an pa ofri nou anyen, se nou ki gen pou nou ofri peyi an. E le Makro Sosyal la depi mas 2011, sa vle di nou gen 13 an egzistans kote n ap chèche travay pou jèn, nou kreye djòb, nou kreye anplwa pou yo. Gen 2 nimewo ou ka kontakte Le Makro Sosyal, se 40 55 50 22, 40 55 50 22, 34 98 19 35, 34 98 19 35. Okap se pou nou, Okap se ke nanm, se ke nò, se ke nan nou tout. Se te yon plezi, nou di w mèsi. Mèsi.